Jodi a e fèt. Bon. Demen se m pral pran pri a. Osi biza sa ka parèt, sa w ap gade la se yon moun. Sa w ap gade la se yon moun. Fò sezi. Oh! E aprè l fin yon moun, li vini avèk ti manchèt la pou moun ap bwè nan tounaj. Wè, Margaret plen de gode pou kont li, pou kont bay fanmi l. Bon ji grenadya. Bon, jodi a e fèt sitwayen an, otorite a. E li rele Tisou. An bon kreyòl, ou ka rele l JB. An bon kreyòl. An bon kreyòl, wi. An bon kreyòl la. Kite m pale, kite m eksprime m non men. An bon anglè, ou ka rele misye JC, JD. Ou konprann? M pa nan rans mwen menm. Sa vle di jodi a la. W ap fè m vèse de lam wi menn. W ap vèse de lam? W ap vèse de lam. E pa lam mwen, bannann, m plis renmen bannann, ti fritay. Ti fritay. Bon, e jodi a e fèt misye. Misye pa yon timoun piti, se yon gwo moun, nou ka wè longè lotèl. E misye ap fete la, li vin la, lapenn jèn, en? Kilè fèt mwen? Tankou e Tami alò wè m ka gen fèt? Tout moun konnen, 6 janvye. Malis, kot Malis? Pale non! Y ap pale de fèt mwen, pale non! Enhen, men Malis pral pale. Se sèl fèt m ale. Gade wè, jiskaprezan la m gen, ki yo di ba la kidan. Kidan. Bagay ki gen 2, 3 zan. Lakay mwen. M gen napkin lakay mwen. 2 zan. Hein? Hein, kiyès mwen Mavo? Ah wi, misye la. Nan fèt ou a m pa t al lakay mwen anyen non. Ou pa t vle? Men te gen. Nan fèt Konstan. Mwen menm fèt mwen toujou pi gwo koze. Hey, e pa premye ane King fè bagay pou moun jwenn yon bagay? Premye ane ou. Ane pase. Sa w di la? M pa t al nan fèt ki moun, m pa konnen. Ane pase, lè Koun te pran e gason ta la. Ah, sa, ti bagay, yo te envite, non? Koun, nan fèt Konstan, nan demen mat, nan lendi, fèt la fèt nan dimanch, nan lendi. E fèt mwen sèlman ki fè bwat li. Pou eksite nou. Fè bwat li pou timoun yo. Wi, nan VIP. Sèl fèt mwen ki fèt, pou ap rele moun vin pran kado. Pou ap rele moun vin pa gen, vin pran kado. Sa vre. Kisa, gode yo? Pou ap rele moun vin pran kado. Gode yo? Kado, e dwe te dwe nou yo, e. Li sou may. Bat de pyès moun kado. Li sou may. Bat de pyès moun kado. Gade, se sèl nèg k ap fete nan gwoup la k ap bloke w wi. Kiyès? Mwen menm. Kilè? Li poko fèt? Lè fèt. Ou pa tisè. Wi, tisè bloke. Yes. Woy. Fòl ba yon jou, hein? Ok. 26 janvye. Men Malis vini. Sa di? Nan mwen. Ah, li pa anvi? Si m vle. E mwen di, si m vle. 20 000 goud? Si Malis pa vle m fete. Wi, e mwen. Konstan men awelo. Konstan men awelo. Ah, je se vin pale a moun yo. Ya rele l Konstan. Eh, gwo non ti e ti chen. Misye ve, ou tou pa grandi deja. Ya ve bo gwo non. Oh, ah, nan, misye. M sanble a Rèn Elizabeth nan. Rèn. Koun pase, koun pase, nèg la di konsa. Koun di, ou wè nèg ou a bèl konsa. Koun anraje, monchè. Si w te sanble a Konstan, ou t ap moun wi. Sa k pase? Ah, monchè. Gade m gen estil. Nòmal li ye. Wi. Make make bonzo. Ou fè apeti. Ti pitit, ou ka di gad ti pitit an, Dorvens. Ou fè apeti ou koupe menm. M fè apeti koupe, wi. Kòman fèt la ye la? Fèt la gentan about oubyen stock please? Stock please. Stock please? Kisa w prevwa jodi a la? Jodi a m pa fè gran choz non bay. Tèlman m gen de kès fanm k ap glase la. Gen moun ki pral kriye apre videyo sa. De kès kisa? De kès chòdi? M gen de kès chòdi. Byen glase, byen gwo, byen gra. Byen gwo, byen gra. Epi ti koup la byen trase. Ah, monchè. Byen trase. Ay, jodi a la, bay yo anpil. Sa k fè m pa fè gran panpan jodi a, ou konnen men. Peyi a an moman tristès, sa vle di m tris pou peyi a. Ou an dèy, wè, ou met mayo nwa. Ki mak sa, ki mak sa? Oh, oh, oh. Ziyen menm, ziyen menm. Ziyen menm, ziyen menm, bay Mika. Ya, ya, ya. Bon bagay. Bagay nòmal nèt. Nenpòt modèl, nenpòt koulè. Jan w vle l la. Jan w vle l la, Mika ap lage l nan kòlèt ou. Ay, jodi a la, se an ziyen menm menm. Wi. Ay, fò sipòte pwodui lokal ou. Yeah. Sa la, zen menm menm m ap kanpe. Pita la, zen menm bi rèd. Woy! Zen menm abiye w pou fèt ou. Zen menm abiye m pou fèt la. Misye se yon bon bagay li ye. M pa kwè sa ap egziste monchè. Sa pa sa se pa ayisyen li ye. Gen brezilyen ki kontan.